M tounen. Nou tounen pou n gade sa bagay la ye. Le dossier de Maître Michel. Mèt André Michel. Kisa bagay la ye? Gen yon espas nan Karibe Hotel ki rele Asou. Asou a se yon klèb li ye ki nan Karibe a. Men Asou nan dènye etaj la anlè a. Asou gen yon pwogram ladan l chak samdi. Nan pwogram sa a, premye bagay pou fè nan pwogram nan, pou nan pwogram nan, se rezèvasyon pou fè ladan l. Donk se pwogram pou ale pou fè rezèvasyon ladan l. Dezyèm bagay pou fè, w ap peye 20 dola ameriken antre. 20 dola ameriken antre. Men sa m rele rezèvasyon an, se rezèvasyon espas tab w ap chita a. Tab w ap chita a. W ap fè rezèvasyon an. E malgre w fè rezèvasyon an, w ap peye 20 dola antre ladan l. 20 dola antre nan espas la. Oke? Si w ap antre Karibe, ou pase nan baryè prensipal Karibe, asou a, li sou lamen dwat. E anlè a, gen yon balkon. Anlè a gen yon balkon. Lè m di w anlè a gen yon balkon, se pou m dekri w bagay la, pou m moutre w kote sa k pase a pase a, se gras Bondye k fè se la l pase. Si la l pase anlè kote k gen balkon an, ou te ka tire Mèt Michel anba. Ou konprann sa m ap pale a? Donk sa vle di lè m di w gen yon balkon an, e pa san rezon m di w li. Se paske m ap imajine m, se anlè a y ap agrese Mèt Michel la tou, nèg yo te ka pran yo tire l anba tou. Oke. Lè w fè rezèvasyon tab la, ou fè rezèvasyon an, gen rezèvasyon de 70 dola jiska 250 dola. Oke? Ou fè rezèvasyon de 70, tab la m ap pale wi. Gen rezèvasyon 70 jiska 250 dola. Sou tab lè w fè rezèvasyon sou tab 70 dola ameriken an, w ap jwenn yon boutèy diven sou tab la. Lè w fè rezèvasyon 270 dola, 250 dola, w ap jwenn 2 boutèy vodka, yon boutèy diven. Konprann byen sa m ap di w la wi. Ou fè rezèvasyon tab la, gen tab ou ka fè yon rezèvasyon 70 dola jiska 250 dola. Sou tab la w fè rezèvasyon 70 dola a, w ap jwenn yon boutèy diven sou li. Sou tab ou fè rezèvasyon 250 dola a, w ap jwenn 2 boutèy vodka, yon boutèy diven. Tou kòm e kòmsi yo konn di w al antre nan yon pwogram ou sou. Yo konn di w monchè peye 20 dola antre nan yon pwogram epi yo ba w yon byè gratis ladan l. Se kòmsi se nan sans sa a. Mentnan, Mèt Michel te anndan an. Mèt Michel te gen 2 sekirite ki, konprann byen sa m pral di a wi, 2 sekirite lè w wè yo, ou wè se sekirite yo ye. Sa vle di kisa yo abiye, yo gen rad sa depi w wè nèg yo ou wè se 2 sekirite yo ye. Bon petèt m pa konn si l te gen lòt nèg avè l, l ap toujou gen lòt nèg, patnè l, asireman l ap gen chofè l avè l, li ka gen zanmi tou. Men 2 sekirite sa yo, depi w parèt, se ta kòmsi, se pa inifòm polisye k sou yo non, men afòs ke yo abiye an sekirite a w ap wè se 2 sekirite. Nou konprann sa m ap pale a. Mèt Michel te genyen nèg sa yo avèk li. Le sénateur Cassy, li menm tou. Le sénateur Cassy te nan espas la tou. Pwogram nan kòmanse. Rive on lè, Cassy ale. Mèt Michel fon ti tan toujou li menm. Ok. Mèt Michel fon ti tan toujou. Kounye a lè Mèt Michel vin prale. Ok. Lè Mèt Michel vin prale, fòk yo peye. Mesye yo fè 2 fich. Ok. Mesye yo fè 2 fich. Gen yon fich ki fèt. Bon, tou 2 fich yo e kasik peye yo. Bon, petèt se an fonksyon de antant yo, oubyen si lè kasi fin avan kasi ale a yo di monchè men konbyen l ye, men sa n ap bwè, men sa n ap bwè, men sa nou bwè, men kòman ye. Men m pral di w sa yo bay, m pral di w sa yo bwè a, pa enkyete w non. M pral di w sa yo bwè a. Lèske yo fin ale, lèske senatè Cassy fin ale, Mèt Michel fon ti rete. Nan ti machin ki rele Maykwòs yo, lè sa a sèvè a ou oblije pase l, lè l moute sou machin nan, y ap, depi l moute sou machin nan l vin pa konfidansyèl ankò. Paske l ap tou moute sou machin nan devan w. Oke? Gen yon milat, oubyen paske fò n fò n konprann bagay la, ou wè Mèt Michel di se 10 nèg milat, yo te anviwon yon kenzèn nèg. Li te plis ke 10. On kenzèn. Ki di Mèt Michel, w ap pale pou pèp, w ap di malere malerèz pa nan pèp, pa nan fèt, alòske gad kote w vin boule lajan la a. Men, se paske misye, je misye pase sou machin nan, l wè fich li wè konbyen kòb nèg yo depanse. Gon sekirite Mèt Michel ki reponn misye. Oke? Gon sekirite Mèt Michel ki reponn misye. M pa konn non sekirite a men yo dekri m li se yon bèl, yon patnè bèl wotè. Misye wo. Epi l di misye konsa, se bann nou menm nèg Mateli yo ki sesi ki sela, oke, donk nou pa ka vin bay moun presyon la. Menm si m di w m p ap antre lan bagay w ap pale la, men fò w di ke lè nèg la voye je l lan bagay la, misye fè foto fich la. M pral di w la. E se nèg sa ki voye enfòmasyon sa ba. M pral di, m pral di bagay la la. E nèg la ki fè foto a ki fè ke bagay la gate. Mwen di nou m pral di. Li fè foto kantite kòb ki depanse. M pral di nou. Lè misye fè sa, sekirite a kanpe anfas nèg la tou, piske fò l pwoteje Mèt Michel. E lè sa gon premye kout boutèy ki pati. Oke? Lè sa gon premye kout boutèy ki pati. Nèg ki pral M pa renmen di bat Mèt Andre Michel la, banm di agrese oubyen bay kou a. Paske lè ou konn yo di w granmoun pa bat granmoun. M pa vle di nèg. Granmoun konn wonpi granmoun. Granmoun konn bat granmoun? Wonpi. Wonpi. M pa vle di nèg ki bat Andre Michel la, m pa vle di l konsa. Nèg k ap bay Mèt Michel kou a, misye mete yon fo pren nan men l. E se sa k fè w ap wè yon foto k ap sikile kote w wè yon kòmsi yon je Mèt Michel bouche, foto sa e pa vre. Sa yon foto travay li ye. Misye mete yon fo pren nan men l. Lè kout boutèy la fin fèt, sou sekirite a, Mèt Michel vini pou l ouvri bouch li nan kesyon an, misye rale Mèt Michel vin jwenn li. Piske fò nou konprann, se pandan Mèt Michel prale bagay la pase. Se pa nan bar la y al pran l egzakteman. Se tou prè asansè a. Pa bliye m sot di w, asou a, lè w ap antre sou espas prensipal Karibe a, li sou bò dwat ou, se li k anlè nèt. Sa di, de tout fason, se asansè w ap pran. Bon, pa de tout fason, si gen mach, ou ka deside pran mach. Men kote sa pase a, se bò asansè a. Misye rale Mèt Michel antre nan asansè a ak fo pren nan men l, misye fèmen asansè a. E se sa k fè w ap wè pa gen videyo, pa gen foto tou. Ou konprann sa m ap pale a mèt la? Bon, e sa w di? Misye rale Mèt Michel antre nan asansè a, misye ap bay Mèt Michel kou avèk fo pwen an. Pa gen moun ki gen yon foto Mèt Michel. Paske bagay la pa pase deyò, li pa pase o gran piblik. Lè misye fin bay Mèt Michel kou, misye bay Mèt Michel kou. Kout, lè m di w fo pwen, sou do sousi l, sou do je l, nan tèt. E se sa k fè, w ap wè gon ti vwa k ap sikile kote a, gon vakabon k ap di, sa se vwa, sa se san André Michel. Wè, se san l ka wè, men l pa ka wè foto, l pa ka wè videyo. Paske moun nan rale misye anndan asansè a. Oke? Lòske yo pran Mèt Michel, mwen di w anviwon yon kenzèn nèg, konsa tou l ka plis. Pa sezi si w tande se yon ventèn nèg. Oke? Lè y antre anndan asansè a Mèt Michel, y ap bat misye, misye fèmen asansè a. Kounye a la, je me demande où sont passées les sécurités de Mèt Michel. Où sont passées les sécurités de Assou? Fò m dwe eksplike w li. Kote w ap jwenn sekirite nan Assou a s anba atè a? Se la w ap jwenn sekirite ki gen zam. Lè w pran asansè w moute anlè kote bagay la pase a, w ap jwenn 2 nèg tou wi ki se ki pote non sekirite men nèg sa yo pa gen zam yo menm. E aprè sa, se sèvè la, se moun ki ale jisteman, k ap fè ti ale vini. Ou konprann ti bagay moun a soulye ou sou. Ou konprann? Ti bagay, pwent sandal ou sèlman ka rive sou jenou w, tèlman sandal yo e gwo bagay ou mete. Donk, afòs ke misye rale Mèt Michel, piske m di w se yon ventèn nèg, epi m sot di w li talè a, Mèt Michel te gen 2 nèg ki abiye avè l kòm sekirite. Li ka toujou gen lòt moun, men 2 sa m di w yo se 2 depi w parèt ou wè se 2 sekirite paske yo gen inifòm sou sa, sou yo ki moutre sa. E nèg k ap bat Michel la antre avèk asansè l fèmen l. Li fèmen l wi mèt la. Oke? Li fèmen l. Kounye a lè n rive la, misye bay mèt Michel kou sou do je l, nan tèt li. E se misye k ouvri asansè ankò met mèt Michel deyò. Donk sa vle di moto misye bay mèt Michel anpil kou. Oke? Lòske yo fin rive mete asansè a, yo soti a mèt Michel, gen youn nan sekirite yo ki retire mayo sou li, yo mare tèt Michel. Oke? Youn nan sekirite yo, nan 2 sekirite m di yo, ki retire mayo sou li pou yo mare tèt mèt Michel. Asireman tèt Michel, tèt Michel kase. Bon se fo pwen, fo pwen ka grafonyen tèt ou l fè sa wi mèt la. On fo pwen. E lè mèt Michel soti a, misye bay mèt Michel kou nan vizaj, li bay mèt Michel kou nan tèt. Mèt Michel kouri al nan bar la, li mande on vè chanp, on vè gwòg. Bon, m panse se sezisman. Si w ta fin pran baton sa a, premye bagay ou gen pou soti, e pa ka nan bar la pou al mande bwè ankò. Amwenske w ta santi tèt ou pa fin ou sonje gen de goumen w pral fè. Ou wè w pa dwe, e kòmsi gen de bagay ou pral fè tèt ou pa, ou pa dwe fè l tèt klè. W al met on bagay nan tèt ou pou ta vin remèt kou a. Oke? Mentnan, lè n rive la a, se lè sa a, sekirite Mèt Michel pran l, yo mare tèt li, yo kouri desann avè l pou y al mete l nan machin li. Pou gouvè nou, nèg ki gen tatwaj la, li fè foto a lè sa a. Nèg ki gen? Nèg ki gen tatwaj nan bra l la, misye fè foto a lè sa a. Kontinye. Li fè foto Mèt Michel oubyen? Mwen kontinye. Ok, a men de tout fason, m a jwenn yon foto kanmenm, mèt alavni. M pa rantre nan sa, mwen kontinye. Non mèt la, pa gen bagay kache la non mèt la. Si w gen kèk foto w ka pataje ak mwen, pataje ak mwen. Oubyen, an fonksyon de sa w di m la, nan tèt mwen genlè fò m met nan tèt mwen, m a jwenn kèk foto aprè. Ou wè m voye, ou wè m di w, nèg e nèg ki fè foto a, lè yo pase ti kat la, pou w wè kantite kòb ki depanse a, se nèg sa a ki voye foto sa a. Ou konprann mwen? Ok. M di w sa. Kouman w ta ka fè gen tout kòb ki depanse la? Zanmi oditè, Nèg ki bat Mèt Michel oubyen ki bay Mèt Michel kou a, se au vu, au su de tout moun ke l mete fo pren an l di l pa bay Mèt Michel. Eskize mwen, Rousseau, oditè ap plen la ke radyo ap tonbe detanzantan, eseye ranje nèt. Jere radyo a pou mwen Rousseau. Ou pa ka bay enfòmasyon konsa pou radyo ap tonbe nan mèt la. Fò w jere sa wi. Radio Mega. Donk, premye bagay nou konnen, Lòske, e poutèt sa w ap wè gen de kote moun se plizyè moun ki bay Mèt Michel kou. Ou wè lòske y ap di se plizyè moun ki bay Mèt Michel kou a, gen de moun ki di monchè se milat, gen de moun ki di non gen de militan ladan l tou. Gon kote Mèt Michel rive ou ka wè plizyè nèg anvayi l. Oke? Plizyè nèg anvayi l. E se la ankò m ap mande tèt mwen èske gen kèk lòt moun k al frape l. Men nèg ki bay Mèt Michel kou a, se au vu au su de tout moun, li met fo pren an nan tèt li. Men w ap dakò avèk mwen, w ap dakò avèk mwen, Radio. Jodi a, m pa ka ba w non sèvè a, nèg ki t ap sèvi a. M pa ka bay li non. M pa ka bay li. Pandan m pa ka bay li a, men kite m di w, mwen di w li fèt an de fich. An de fich. Pa bliye ke m di w nan tab yo gen yon bagay ou tou jwenn sou li. Sa m pral li la yo mèt la ou konnen m pa twò konn li bagay sa yo. Si m mal pwononse yo wa ede m. Yo bwè on Grey Goose BTL pou 120 dola. Boutèy la. BTL la se boutèy li vle di. Wi, on boutèy, on Grey Goose. Epi pa 600 goud non. Wi, non, 120 dola pa 600 goud non. Se pa konn kote w pa konnen. 600 dola montan li ye. Nèg yo pa vann ba yo. Kareman monchè, kareman, kareman. Oh, on Grey Goose BTL, sa vle di on boutèy Grey Goose, dakò? BTL la e boutèy ou di l vle di? BTL boutèy, li 120 dola ameriken. Trè byen. Pou 120 dola. Yo ba w dezyèm pou 120 dola. Yo ba w Remy Martin, toujou BTL, boutèy, pou 220 dola. Yo bwè on boutèy Glenfiddich. Glenfiddich, se yon wiski. A yon wiski? Pou 140 dola. Nèg yo bwè 10 Prestige. 40, 45 dola lè. Pou 40 dola. A, 40 dola? Wi, lè sa, boutèy Prestige, Prestige yo ba 3 dola, 3, 4 dola vann anba. Kibò, kibò? Nan kote sa. Si 10 Prestige pou 40 dola. E 40 dola grenn yo vann li, wi. Hein? Non monchè. Sa w gen? E pa boutèy la, non monchè. Se 10 Prestige pou 40 dola. Avèk 4 dola ameriken? Lè sa, boutèy Prestige yo vann 4 dola. 4 dola ameriken? 4 dola, 4 dola, wi, sa m di w. A monchè, ti matematik sa, m te ka fè sa, monchè. Non. A monchè. Mwen panse w ap lè w di 40 dola, mwen di 200 goud. E gwo boutèy yo, m pa konn non yo, men ti matematik, wi, 10 Prestige la, monchè, m ta ka fè sa. Se pa sa? Ann ale, ann ale. Yo bwè 10 Prestige pou 40 dola. M pral site yon bagay la fò w ede m ladann wi. On Stolich Elite. Sa se yon vodka. Stolichnaya. Li vann 160 dola. Wi. Ay gran nèg pa yo. Yo bwè yon dezyèm Stolich ankò pou 160 dola. Fich sa a, total sa m ba w la, fè 940, fè 960 dola. Se sa k fè nèg la vekse a wi. Lè nèg la al fè foto fich la lan bank. Non, sa se, m di w se de fich, sa se youn mwen li la wi. Wi, men m di w nèg, tande, nèg ki pète goumen an, se nèg sa k fè foto fich la. Fich mwen voye ba ou la. Kòman non m, ann ale. Sa vle di kisa? Fè 960 miltipliye pa 2 m wè. Se te de fich. Li ba w 1920 dola ameriken. E bon, e bon bagay w ap pale la, mèt la. Donk, de fich, zanmi oditè, men konsomasyon an. Men m byen di w se le senatè Cassy ki peye. Se le senatè Cassy ki peye. Donk, kounye a se sa k enfòmasyon an. La m pa fè analiz non, mèt la. Mwen ba w enfòmasyon an jan l ye a.